Dave Show. Kilè sa mikwo pa pikòp? Non, m te reponn ou baby. M te reponn ou. Reponn mwen byen ta. Babe, n ap toujou al nan ram nan boo. Yeah, nou prale, men nan sa New York la m pral avè w, m pa pral avè w nan sa Boston an non. Boston e pou le 2. E babe, m pa nan bagay pede poste foto a non, ou konnen m pa. Menm si madanm mwen pa sou rezo, men w konnen. Bon madanm w ap tou wè w la wi. Madanm w ap Dave Show, tou wè w la. E ou ye, e pa Madanm w ap lòt. tou wè w kote la wi. Non, li pa sou rezo, li pa fè bagay sa yo. Ou nan live, e pa vre? Hein? Ou nan live. Non, li pa konn al nan bagay sa yo. Men m pa Mwen di nan bagay. w menm ou nan live. M konnen kisa baby? Yo, m konnen. M konnen baby. Se paske m konnen li pa konn al nan live. Ok. Sa k ekri menm chè? Dave Show, e ou ye, e pa lòt. Men men kon m pa konn sa m ka la. Ok, mi sa? M ba li kon mesaj m pa konn si w ap ka wè l, paske ou konnen pa tout bagay nou pale piblikman. Kisa di? Hein? Kisa? Men m ap ekri yon mesaj kounya sou WhatsApp baby. M ap tann li. Dave Show, e ou l ye, e pa lòt. Babe fò w vini cheri, m pa vle kòmsi pou w ap pede ban m manti fè m ret la ap tann ou epi w pa vini non. Desann live la ekri m sou WhatsApp. Rele m. Ok. M kontan wè w manmi. Kisa w di? M kontan wè w. Ou bèl wi aswè a. Mèsi. Dave Show, Bi ok e cheri, ou l pase ye, bòn e nuit. pa lòt. Fè ti bo m avan w ale. Se tonton mwen di w desann live la ekri m sou WhatsApp pito. M di tonton, bon m di m konnen w timoun fouye. Ale, ok, desann rele m, rele m, rele m. Rele m, dè ke w rele m epi tou n ap pale, desann. Bi ok. Moun yo pral rekòde w, desann. Dakò la. Alright. Dave Show, e ou l ye, e pa lòt.